Maxo, oh, sa k ap fèt? Yo, ou wè telefòn sa? M fèk sot achte l la. Ou leve atè a. Ou la fè de kabès. Ou wè m te pou di pou fè 2000 dola, ou bezwen wè ou pou menm. Ou wè, bèl chenj sa, ou pa fè chenj ankò. Ou tou leve atè a, man. Yo, mwen wè 2000 dola, ou wè m pa te yon telefòn, tou pran yon telefòn. Yo, pa bliye m non, papa. Mwen, mizè ap fini pou mwen, mwen menm fè chenj ankò. Eh! Eh, bay touche. Yo, eh, se pa la, la, Yo vin touche men. Yo, bon, bon, fichu, bon, vin touche. Ah. Yo, sot nan lakou, wi, men. Ou pa sonje ke kote ou t ale ou kite fich la, men. Ou pa kite fich la lakay ou menm. Adje! M rich. Lakay ou pou kite fich la monchè. Yo! Sa gen men? Yo! Depi la m wap la pou lanmè w ap pran ekip makak la. Sa gen men? Yo, on bwat chyen m te jete nan lanmè a, men la tout on fich bòlèt. Kòman e lè w vin jete? Sa gen? Yo men, m te panse m fin rich, m pa pòv ankò. Lè e pa tè l ap jaye kounya se fich bòlèt ki pèdi nan lanmè. Bay sa bon m vit on limen. Zanmi m, gon ti pwovèb ki di, pa jete chodyè ize pou chodyè nèf. Kèlkeswa siksè ou ta ka fè nan vi a, pa janm bliye kote w te soti. Aprann sa, prensip lavi.